Amèn, sèvant Bondye, amèn, sè pa mwen. Bondye beni nou abondaman. Kretyen dan le Seyè, pèp Bondye chwazi yo, maten an m ap di konkeran yo, dans le vrai sens du terme, ke Bondye, ke lapè Bondye bay la kapab avèk nou maten an. Amen, amen. Amen, amen, amen. Nou vrèman nan dènyè liy dwat sijè a. Amen. E menm lè ke se mwa tèm nan ap fini, men ewo yo ap toujou nan batay. Amen. Ap toujou nan batay. E fò m di nou, maten an, chè frè e sè, e m ta mande nou pou nou, nan sa nou ye la maten an, nan konkèt n ap chèche a, gade si w nan plan batay la. Paske ou gen yon revizyon, ou gen yon rekil pou fè toutan, pou ap tcheke toutan. Paske si e pa sa, ou gen dwa ap fè kòve, ou gen dwa ap goumen a tèt ou, men san konkèt. Men si w swiv batay la, si w nan plan batay la, e kòm mwen te di w semèn dènyè, depi w nan plan batay la, aucun instrument formé contre toi ne réussira dans le nom puissant de Jésus. Paske nou se yon ewo. E Sofoni 3 vèsè 17, pawòl la di, L'Éternel est au milieu de toi comme un héros. Se pa yon zewo non. Gen moun, si yo pa nan plan batay la, y ap kite stad ewo a, y ap tounen zewo. Men Letènèl rekonèt nou. Nou se yon ewo maten an. E nan Sòm 89, vèsè, apati de vèsè 20, salmis lan di, kote Letènèl di, J'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de mon huile sainte. Ma main le soutiendra et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra point, et le méchant ne l'opprimera point. Point. J'écraserai devant lui ses adversaires, et je frapperai ceux qui le haïssent. Et ma fidélité et ma bonté seront avec lui. Quel privilège, chers frères et sœurs, lè ke ou se yon ewo e w ap batay avèk fidelite. Malerezman, jodi a, nou te gen yon seri de gwo saj, yon seri de gwo ewo nan levanjil la. Lè yo te parèt yon kote, ebyen, te gen yon krentif. Paske moun sa yo, se te moun ki te gen krentif pou Letènèl. Kòm Letènèl klase yo kòm yon ewo, e Letènèl li menm, jan Sofoni di l la, li se yon ewo ki sov. Ebyen, moun sa yo te gen yon prezans nan sosyete a. Lè yo rive kèlkepa kote lajenès ap soufri jodi a, ebyen, te konn gen yon efè siyifikatif. Men jodi a, gade sa yon otè ekri nan Sòm, nan Chant d'Espérance, nan nimewo 194, seksyon fransèz Chant d'Espérance, e kote Jezi, kote otè a t ap ekri, Jésus te confie une œuvre d'amour, utile et bénie jusqu'à son retour. Et cette sainte tâche, veux-tu l'accomplir pour lui sans relâche, sans jamais faiblir. Jodi a, ewo yo, saj yo prèske chita anndan legliz, y ap divize, y ap dechire, y ap kraze. E pèmèt mwen di w, Yon ewo, yon sòlda, li pa ka ret anndan. Menm lasosyete ba nou egzanp lan. Lame pa rete nan santrevil. Lame pa ret anndan. Lame se bòt li lase, li deyò. L ap batay san relach, san jamè febli. E gon kote nan twazyèm stwòf la, kòm mwen te fè reverans a lajenès, otè a ekri, li di, Va vers la jeunesse que le tentateur veut leurrer sans cesse, loin du vrai bonheur. Combattant le doute, parle-lui d'amour, montre-lui la route du ciel, son séjour. Men jodi a, se pa sa ki fèt. E m ka di w, otan de fwa nou wè lit la long, lit la achane konsa, poze tèt ou kesyon, èske Lesentespri nan batay la? Paske nan refren an, otè a di, Suis ton Sauveur avec amour, sois fidèle, obéissant, et le Maître rendra ton travail puissant. Sa di ke gon nivo batay la ye nan men w, genlè se pou kont ou w ap batay. Men depi le Sentespri la, le Maître ap rann travay la pwisan. E maten an, nou genyen pou nou poze tèt nou anpil kesyon. Gade otou de nou menm pou nou wè èske nou nan plan batay la. E gon kote, li fè yon pwomès nan Ezayi 41, vèsè 10. Li di, Ne promène pas tes regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je viens à ton secours et je te soutiendrai de ma droite triomphante. Se sa ki genyen lè ke ou nan plan batay la. Ou pa bezwen ap kraze tèt ou. Gen de bagay k ap vini tou bònman. Paske ou nan plan batay la. E nou wè kote li di w swa obeyisan. E m gen dwa di w gen kèk bòn si yo deplase. Gen kèk kòmandman si yo pa swiv. Gen kèk konsiy si w pa mete yo an pratik, swivan plan batay la. Non sèlman w ap fè kòve, men ou ka peye sa trè chè. E m te di nou semèn dènyè, gen de fwa, se ou k antre nan batay la. E gen de fwa, se vini ou vin jwenn batay la. Ou angaje nan batay la. E konsa tou, gen de moun, yo te predestine pou y al livre de konba, pou y al ede moun batay, pou y al ede moun jwenn konkèt. E paske depi nan plan batay la, se konsa Bondye te trase l. E gen kèk dezobeyisans pou pa fè, pou pa komèt. Ann gade avèk mwen nan Jij, dans le livre des Juges, chapitre 13, tout le chapitre. Labib rakonte nou istwa de yon jij d'Israël du nom de Samson. Letènèl di dan ligne pa fanmi Samson, se yon moun ke manman l te steril. Epi, kòm Letènèl te genyen pou l te livre pèp la anba men Filisten yo, epi l voye yon lanj al di manman Samson, al di manman Samson, jèn gason sa ou pral anfante a, depi nan vant, ou genyen pou pa konsome des choses impures. Kretyen w avèk mwen? Amèn, amèn. Amen, amen. Amèn. Ok. Kòmsi m pa tande nou. Nou genyen pou pa konsome de bagay enpi, pou pa bwè diven, pou pa bwè alkòl. E jèn gason sa a, ou p ap genyen pou pase tondez nan cheve li. Paske se yon moun ki te predestine pou l al livre yon batay. Amen. Ki te gen de konsiy, ki te nan plan batay la. E malerezman, nan pa swiv konsiy, nan pa swiv òd de wout ke Bondye trase pou batay la, Samson al tonbe amoure pou yon Dalila e ki pral fini avèk li, ki pral mete l hors de plan batay la, e nou konnen kòman istwa a pral fini. Samson gen de konsiy, e m ap di w sa maten an, gen de mo Seyè a gen avèk ou. Gen de òd ke Seyè a gen avèk ou nan fwontyè levanjil sa a pa gen cheri ladan l. Ebyen, Samson nan fè kap, nan pase men nan tèt, Samson al di dam nan, men kòman plan batay Bondye ba li a ye. E nan feblès li. E gen kèk bagay Bondye te di w, gen kèk randevou Bondye te di w, li mèt a la dènyè minit, l ap akonpli l kanmenm. E se sa k fè ke Bondye pa janm manti. Amen, amen, amen. E Samson pral pote yon viktwa avèk de konsekans vrèman doulourez. Samson pral mouri de je nan tèt li kreve. Men l pral gen laviktwa sou lè Filisten avèk yon vye machwè bourik. Paske Bondye te gentan konsakre l. Bondye te gentan mete l, li te gentan predestine, li pral livre konba pou Letènèl, pou l al delivre pèp. Maten an, m pa konn konbyen de nou Bondye gen yon dizon avèk nou. Konbyen de nou menm ki nan plan Letènèl pou nou fè yon travay, pou nou akonpli dè choz pou li. Men malerezman, Alelouya. Gen de fwa, se nan mitan yon pakèt vye zanmi ki pa menm an konn Bondye, ki menm an pàn Bondye. Epi plan batay la gentan nan lari, nan men de moun ke Bondye pa menm konnen. Se erè sa a, se dezobeyisans sa a Samson pral komèt e l pral soufri, li pral mouri dan lasoufrans, menm lè ke mèvèy Bondye te akonpli. E maten an, gen kèk enpè lè ke ou nan plan Bondye, lè ke ou nan batay pou Bondye, gen kèk enpè ou pa dwe komèt. Samson jwenn mwayen li pati an misyon pou Letènèl. Samson jwenn mwayen li pral nan pwostitiye, tandike li se yon moun ki genyen yon sanksyon, yon onksyon patikilyè sou li. Li pa nenpòt ki, ki se yon ewo. Samson pral peye sa chè. Paske ou pa ka nan nivo sa. Nan nivo kote Bondye plase w, nan responsablite ke ou genyen. Epi, pou gon seri de retay moun, gon seri de rès moun ki nan men w. E se la echèk ou pral soti. Alelouya. Samson pral peye sa. E nou sipoze gade obeyisans nou. Nou sipoze swiv konsiy yo alalèt. M pa voye w al nan kerèl avèk moun ki nan lavi w ke w ap viv sou menm twa marital avèk li. Men maten an m vle di nou pran men nou. Paske nou gen yon misyon. Nou gen de konsiy ki nan plan batay la. Li pa dwe nan men ènmi an. Paske otomatikman, dam sa se te yon Filistin, ebyen gen de choz ke Samson gen, li pale a Letènèl, enben, li pral nan men ènmi an. Gen de moun ki gen nan lavi w, gen de moun ki sou wout ou, gen de moun ke w ap kotwaye. Avan w ouvè bouch ou, avan ou te gentan di ti krik, ènmi an te gentan reponn ou krak. Paske nan konvèzasyon w, nan riban levanjil la, nan fwontyè kote w ye avèk Letènèl la, gen de bagay santimantal ki pa mele. Ebyen, Samson pral peye sa chè. E fò m di w maten an, se pa sèlman Samson, nou gen lòt egzanp kote ke Bondye te bay konsiy nan Labib pou moun yo livre batay, pou yo gen konkèt la, pou yo sòti kòm konkeran. Gen de konsiy, lè yo pa obsève, Bondye pral rejte w, paske ou pa digne d'être un héros, ou pa digne d'être un soldat dans l'armée de l'Éternel. N ap wè nan 1 Samuel chapitre 15, kote lè Sayil pral livre batay aux Amalécites, Letènèl te di Sayil, w ap gen pou batay kote moun sa yo. Men lè w fini, pa pran anyen. Men nan òd de separasyon an, nan renmen bagay kay moun, nan renmen byen ènmi, w ap kritike yo, w ap batay avèk yo. Anyen yo pa sipoze enterese w. Nan visye Sayil, Sayil ale, l ale pran tout gwo bèf, tout gwo belye yo, gra yo, li sere l lakay li. E pandan Samyèl ap antre, li tande gwo bèf yo, li tande gwo kabrit yo k ap begle anndan. Li di Sayil, M kwè Bondye te di w, lè w fin livre batay, piga w pran anyen kay moun sa yo. Samyèl di l nan vèsè 22 a, L'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici l'obéissance vaut mieux que les sacrifices, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Car la désobéissance est aussi coupable que la divination, et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie et les théraphim. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, il te rejette aussi comme roi. Voilà pourquoi, lè nou pa suiv konsiy, lè nou pral livre batay, lè nou nan konba, nou vle èt konkeran, nou vle gen konkèt, fò nou obeyisan. Gen de konsiy fò yo obsève. Fòk ou nan plan batay la. E si e pa sa, ou deja vwe a lechèk. Non sèlman w ap peye sa chè, ou ka soufri jan Samson te mouri, de zye nan tèt li pete. Ou ka echwe. E Letènèl ka rejte w. Maten an, mwen envite nou a resezi nou. Jezi. Mwen envite nou a resere lè ran. Amen. Paske batay la, li pa piti. Gloire à Dieu. Amen. Batay la di, se vre. Men Letènèl fè nou pwomès sa. N ap gen laviktwa kanmenm. Amen. Non sèlman li plase nou kòm dè ewo, e li menm li nan mitan nou, jan Sofoni di l la, kòm yon ewo. E nou pa ka gen tout pwomès sa yo. Nou pa ka gen tout pwomès sa yo sou tèt nou. Nou pa ka gen tout onksyon sa yo. Jodi a, menm lè lit la achane, se vre, men gen de sètitid non sèlman pou w genyen, e gen de rezèv fò w genyen nan lavi w. E lè m ap pale de rezèv, Gen de bagay Letènèl te di, se avèk ou sèlman li te pale. Li pa t di l avèk lòt moun. E lafanmi konnen l. Gen de bagay ou se yon pèp chwazi. E Labib di depi timoun yo, enstwi lanfan suivant la voie qu'il doit suivre, afen lòske yo devin, yo vin gran, yo p ap detounen yo. Nou gen pou n enstwi timoun yo, pou nou genyen, pou nou anseye yo, enstwi yo kòm yon bon sòlda. Car nul enfant n'est trop petit. Et chaque enfant peut être un temple au Seigneur. Nul enfant n'est trop petit pour cette route étroite. Amen. Paske nou nan batay la. Mwen te di nou semèn dènyè, te gen kèk olokos, gen kèk lotèl. Jiskaprezan, gen kèk oratwa k ap fèt paske paran yo te panse ke yo ka al chèche yon sekirite. Men, sachez bien ke sèl Letènèl ki donne la sécurité dans les demeures. E sa y ap chèche a, yo p ap twouve l an okenn lòt ke dans le nom puissant de Jésus. E si nou gen pou nou gen batay la, menm lè nou te an konesans ke paran nou te gen kèk angajman li te pran jodi a ki fè n ap soufri, se pa li menm. E nou dwe rejte yo. Si nou pa vle ke Letènèl rejte nou, nou dwe obeyi à la parole de l'Éternel. Alelouya. E n ap triyonfe o non de Jezi. Amen. E mwen raple m. Amen. Amen. Lè e nou genyen pou nou priye anpil pou sa. E m sonje lapot Pòl, pandan ke l ap livre konba nan tout mezon, nan tout Meditèrane a, nan tout zòn mediteraneyen nan, li t ap mande sekou de lapriyè. Pandan li t ap egzòte a priye pou le pwogrè de levanjil, pandan ke li t ap mande yo pou yo elwaye yo nan moun k ap viv dan le dezòd e pou yo travay pèzibleman. E nan 2 Tesalonisyen, chapit 3, li te di, O, rèste frè, anfen frè, priye pou nou, afin ke la parole du Seigneur se répande et soit glorifiée comme elle est chez vous, afin que nous soyons délivrés des hommes méchants et pervers, car tous n'ont pas la foi. Gen moun ki nan batay la, ki manke lafwa. Lè batay la rid, yo ka jete zam, yo ka delase bòt. Men m ap di nou maten an, le Seigneur est fidèle. Il vous affermira et vous préservera du malin. Kòm lapot Pòl t ap di o kretyen de Tesalonik. E anfen, se la semèn ou konnen nou genyen pou nou deplase. E Timote t ap pale, Pòl t ap pale avèk Timote. Li te di Timote, nou konnen ki te se yon anfan. E m ta kapab di, li pa t pitit jenetik lapot Pòl. Men se yon nèg ke Bondye ba li, li adopte li kòm yon pitit. Li te di li, souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Si maten an ou vle batay, si maten an ou vle genyen konkèt n ap chèche a, nou dwe swiv tout konsiy, tout kòmandman ke moun ki te anwole nou an, li te mande nou. Ka, kòm mwen toujou renmen di li, la viktwa, sètènman, li p ap nilpa, l ap nan ran nou, e nou gen pou nou temwaye wo e fò, e tout moun gen pou yo wè sa. Nou p ap zewo, men nou nan pou yon ewo. E non sèlman kote m ap pale a, Letènèl genyen pou l vin jwenn nou, ap lite kòm yon bon sòlda. Menm lè les vicissitudes de la vie, menm lè les flots k ap trakase nou ta chire etanda, men l ap jwenn nou kòm yon bon sòlda avèk ma drapo a pou nou triyonfe. Ke Bondye beni nou. Bòn jounen dan le Seyè. Amen.